Sé que llama primero. Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Ankò yn fwa map di mèsi a chak grenn abòne ki te abòne avèk chanèl la e nou plis tou map di mèsi avèk ou menm ki pral fè sa. Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere ke nou anfòm. Se atis pa nou, zanmi pa nou Tatoune ki nan kay lan. Avan m kòmanse map di mèsi a chak grenn abòne m yo e map di mèsi avèk ou menm ki pral fè sa kounya la. Um so yeah, pa bliye rete branche avèk chanèl la paske nou pral jwenn anpil bèl bagay sou li, ou konprann, anpil bèl bagay, bagay yo se mach pa mach, ok rete branche ansanm avèm ke nou pap regrèt sa. So yeah, jodi an m vin reponn 5 kesyon pou nou, 5 kesyon, li pa plis li pa mwens, 5. Premyè kesyon an se, um, Talè. Premye kesyon an, èske si m gen mari m oubyen mennaj mwen e ke li m al lopital, m santi ke li pa anfòm, nou deside m al lopital ansanm avè l, nou toulè 2. Lè m rive m jwenn li gen sida, kisa m ap fè? Èske m ap rete ansanm avè l oubyen èske m ap kite l, mennaj mwen oubyen mari m? Bon, ann di mari m ke m marye ansanm avè l, ok? M gen pitit ansanm avè l, èske m ap kite l? Bon. Sa pral depan de moun nan, de moun mwen ansanm avè l la, sa pral depan de moun nan, paske gen de moun ou ansanm avè l, gen de bagay moun nan konn ap fè w, aprè sa, chans pou ou e ke w al lopital a moun sa w jwenn li gen sida, epi ou menm lè ke w al fè tès lan tou, ou jwenn ou pa gen sida, gen dwa se chemen sa Bondye te pase pou l pou l montre w, pou l delivre w oubyen pou l sove w, èske w konprann? Kidonk sa depan de moun ke w gen nan men w lan, paske nòmalman ou pa pran sida nan fè sèks sèlman, gen de pafwa ou gen dwa pa fè sèks, ou pran sida. So, se premye kesyon. M reponn li, e ou menm k ap gade videyo a pa bliye kòmante pou di kisa ou panse de kesyon sa e bay repons pa w tou. Dezyèm kesyon, èske m gen mennaj? So yeah, wi m gen mennaj. M renmen l anpil, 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 anpil. Te amo mi amor. Twazyèm kesyon, èske m gen pitit? Wi, mwen gen yon pitit, yon pitit fi. Ok? So yeah. Katriyèm kesyon an, èske mwen, ki jan de gason m renmen? So, m renmen gason ki fòme, ki edike, ki afektye e ki gason, m pa renmen gason ki kout, sa depan, Bondye gen dwa vle m fè vi m avèk yon moun ki kout, m pa ka kont sa. Men pou mwen menm si m ap chwazi m p ap pran yon gason ki kout, m renmen gason ki gwo, gason ki gen bèl, gason gason, gason tankou mari m, mennaj mwen, ok? So yeah. Senkyèm kesyon, èske m ap twonpe mennaj mwen oubyen mari m? So non. Depi ke m nan relasyon avèk yon moun, mwen renmen l anpil, anpil, m alèz ansanm avè l nan tout sans, ou konprann? So, m pa gen rezon pou m twonpe l. Si m avèk yon moun m pa renmen l, ok, sa ka rive m twonpe moun sa. Men, si m renmen moun nan, kòmsi m alèz avè l, paske se bagay ki di kòmsi lè w pral viv avèk yon moun, oubyen w ap viv a moun nan epi w ap kouche, leve avèk moun nan, chak lè w ap gad moun sa nan kè w ap di kèt m pa renmen moun sa, ou pa alèz avè l, moun nan ap manyen w ou gen pwoblèm, li bo w ou gen pwoblèm paske moun sa w santi w pa alèz avè l, so yeah, w ap toujou twonpe l. Ou wè moun ou renmen an, moun ou renmen an, ou p ap twonpe l. E non plis tou, sitou si moun sa gade. Li ba ou l byen. Ayayay mwen. Ou p ap twonpe l ditou. So yeah. Se te 5 kesyon sa m te reponn pou nou jodi an. Pa bliye, rete branche avèk chanèl la, pataje videyo yo, like, epi envite yon zanmi, yon fanmi vin. vin e gade videyo yo. Answit, kòmante, di m kijan de, ki, poze m nenpòt kesyon w vle, m ap reponn. Ok, se te zanmi pa nou, atis pa nou, Tatoun ki te fè ti videyo sa pou nou. So, m renmen nou anpil, ok?.